Bonjou, bonswa tout moun. Se yon plezi pou nou avèk ou maten an. Mèsi a chak oditè oubyen oditris fidèl branche DG Nouvelles. Donk jan m te di an, nou pa sèlman politik, men nou sosyal, nou espirityèl osi, piske nou se kretyen avan tou. Donk nou di Bondye mèsi piske nou te gen chans yè adore Bondye, adore, m panse chak moun ki moute sou chanèl la ap gen chans pou gen yon ti kras ide de sa k t ap pase nan legliz nou. Donk nou kontan. E nou gen pou n pale sou anviwon 2 ou 3 pwen k ap fè aktyalite, sitou nan peyi nou Dayiti. Se kesyon konvokasyon Muscadin ki se komisè di gouvèneman DINIP, k ap fè yon travay òpè, yon travay remakab nan 11 komin, m te ka di nan 11 depatman, eskize mwen, pa 11 komin, 11 depatman ki gen Ayiti. Donk, nou ka di, e komisè Muscadin se youn nan nèg ki fè yon travay remakab. E franchman, travay komisè Muscadin ap fè a, li pa gen pri. Li pa gen pri, paske sa fè m di li pa gen pri. Si m ta gen 11 Muscadin nan 11 depatman m gen Ayiti oubyen 10 depatman m gen yo, monchè m p ap ba w manti, e zafè gang lan, zafè vòlè zenglendo sa a, n ap gen yon chans pou n reviv nan peyi nou ankò. Donk jan m di a, lòt pwen nou va devlope pou se jodi a egzakteman 6 jen, sa deja fè 11 mwa depi oligak kowonpi anba machann mikwo yo e fo politisyen kokorat yo, sa k rele chat mimi miyaw yo, sa k pa vle. Bon, dèfwa m wè politisyen Ayiti pa vle rele miyaw, m pa konn pou ki bagay. Genlè se wont yo wont, yo pa tou di miyaw tankou chat, se wont yo wont. Men si yo pa t wont, yo ta rele deja. Paske yo plis ke chat. Chat la miyò, ou ka jwenn li, ou ka fè yon bagay avè l. Si l manje, ou ka ba l kout bwa, ou tiye l, petèt w a manje chat la. Men vòlè kowonpi sa yo Ayiti, e politisyen kowonpi sa yo avèk milat kowonpi, vakabon sa yo, siwo libanè sa tout nan peyi a avèk bounda yo chire. Lè yo rive Ayiti, Ayiti nou menm nou gon sistèm menm nan san nou, m pa konn sa k pase nou. Nou konnen nou pa pè blan paske nou te met blan deyò. Ok? Nou met blan deyò, nou fè batay Vètyè. Donk, m pa kwè jodi a nou ka vin pè blan ankò. Men nou gon sistèm depi nou wè moun gen po wouj, nou panse se yon afè yo ye. M ap tou di nou, sistèm sa ki nan nou oubyen m ka di se yon sikatris ki nan nou, m ap tou di nou sa maten an, blan pa vle di anyen pou blan, wouj pa vle di anyen. Gen anpil nèg ki isit ki blan, y ap dòmi nan lari, y ap dòmi nan lari sou yon moso katon. Sa vle di, m gen enpresyon si nenpòt fanm yo ta rive Ayiti, yo jwenn nenpòt fanm Ayiti, paske se blan yo, yo gen cheve siwo oubyen po wouj, nan lari y ap dòmi wi. Sa pa t ap enterese nou, paske se blan nou t ap antre pou yo sou yo, oubyen se paske yo gen po wouj. A nou t ap di, I don't care, li gen po wouj, m ap pran l paske li bagay la. M ap tou di nou sa maten an, mesye dam, po wouj pa vle di anyen, men se valè ki nan moun nan pou chèche. Se pa koulè pou ki enterese w, men se valè ki nan moun nan ki pou ki enterese w, ok? So, ou ka wouj, ou pa sanble anyen. Ou ka nwa, ou ka pa sanble anyen. E konsa ou ka wouj tou, ou plen valè. Ou ka nwa tou, ou plen valè. Men sa va depann de ki valè ou bay tèt ou. Donk jodi a mwen tande Dorcé, kòman l rele a, e konvoke Muscadin, e m t ap tande, m t ap di a, m tande yon jounalis Ayiti, yon jounalis Ibo, ki t ap di Muscadin se yon vwayou, m ap di misye ankò, m te deja pale avè l deja nan videyo, men m ap di misye, si gon vwayou, se nou k vwayou. E m ap di senatè yo, ou fè yon gwo fot, ou pa ka site non Muscadin paske Muscadin gen valè pase w. Muscadin gen valè pase w. Pandan tann bann tan sa w fè nan peyi a, antanke senatè, antanke konseye prezidan, ou dizodat, monchè m konnen w se yon nèg ki entèlijan vre, ou t al lekòl, ou etidye anpil. Men, etid ou yo pa fè anyen pou Ayiti. Okontrè, angi pou etid ou ta fè yon bagay pou Ayiti, se detwi ou detwi Ayiti. Paske pandan tout tan sa w fè ou senatè lan, si w ta di w sa w fè, ou pa ka, w ap vin bilan w prèske se zewo. Pandan tout tan sa. E menm jan avèk yon pakèt senatè, Nòdwès tou genyen tou. Lè a gen 18, 19 an nan palman, Si w ta di sa l fè, l ap di konsa wi, m te bay 50 mil goud pou y achte yon tèren foutbòl, m te bay 100 mil goud pou y achte yon, pou te remanye yon moso wout nan 18 oubyen 20 an li gen anndan palman. Sot depite al senatè, senatè 3 fwa. Li pa regle anyen, zewo egal a zewo. 7 fwa 0 egal a 0. Men a fè 7 an, li fè 18 an nan pouvwa. 18 miltipliye pa 0 egal a 0. Tout egal a 0. Jodi a nou gon grenn nèg, 2 grenn nèg ki te kanpe anfas nan peyi sa, ki te Jovenel Moïse kòm le ewo, dezyèm ewo nasyon apre Dessalines. Donk nou asasine l menm jan avèk Dessalines. Pi mal toujou. Paske Dessalines li te asasine nan lari. Men Jovenel Moïse nou pa t menm ba l chans pou nou asasine l nan lari. Pou nou montre nou tèlman nou gen hèn pou Jovenel, nou kase pye l, nou pete je l, nou kase bwa l, m pa konn kisa nou pa fè sou kadav Jovenel. E jodi a avèk gran etonman, m tande, jodi a demen 7 jen, nou mete egzamen pou swa nevyèm oubyen pou 7 jen. Mesye m ap di nou, Ariel Henry, m ap di w yon bagay maten an, kòm m souvan pale avè w menm, ou se yon granmoun sanwont ou ye, ou se yon granmoun kochon atè w manje, e raboure w raboure. Izo gen valè pase w. Izo wi m di. Chèf gang Vilaj de Dye a gen valè pase Ariel Henry. Paske w ap wè lè l di li bay li bay yon chans pou moun yo Vilaj de Dye, byen ke m pa konn sa miche ye pou li kab di li bay chans pou moun sòti bay sa m pa konn m pa konn nan oken peyi di mond fatra konsa pa ka pale sou moun. E m sonje jou pase yo lanmò 100 jou te di l bay li fèmen kwadèboukè pou 3 jou e l fèmen l vre. Jodi a nou pwouve mesye, m te di sa deja, poukisa nou pa bay ti lapli avèk izo minis, youn prezidan youn minis omwen, se vòlè yo ye, yo konn kot vòlè yo ye petèt ya tiye anpe vòlè. Oubyen swa yo redwi peyi a an vòlè nèt paske nou tout ki sou pouvwa e vòlè nou ye tou, e gang nou ye paske premye bagay ki genyen, nou tout ap pwoteje gang. Chak nèg, chak senatè gon gwoup gang dèyè l. Jodi a nou konprann jwèt kap jwe sou afè Muscadin an e nap di nèg yo sa pap pase, Ti mari pap moute, ti mari pap desann paske Muscadin se yon ewo li ye. E si n ta gen 10 Muscadin, 9 Muscadin, 11 Muscadin nan chak jiridiksyon oubyen nan chak depatman Ayiti, monchè m pap ba w manti, jodi a kote nou rive a n pa t ap rive la. Se paske nou te manke Muscadin, nou te manke yon Jovenel Moïse ki fè nou rive kote nou rive a. Mwen gen nèg mwen kap pale Jovenel Moïse se paske se atè fatra ou manje. Gabich nèg sa yo bouch a yo se gabich sèlman k ladanl ki fè nèg kap pale de Jovenel Moïse. Men mesye nou chen anpil. Nou sanwont anpil. Nap pale de Jovenel Moïse jodi a nan figi moun nap pale de Jovenel. Nou pa wont. Premye moun ki asasine Jovenel Moïse se nou menm. Les médias d'Haïti, radyo Ayiti yo, jounalis yo, jounalis vandè mikwo yo, se nou premye asasine Jovenel. Oligat yo ban nou kòb, yo peye nou pou nou ka fè yon kanpay kont Jovenel pou moutre Jovenel se yon dyab Jovenel vini, kòmsi Jovenel vini pou l vin manje moun. Men nou pa janm di reyalite sa k ap pase yo vre. E jodi a, apre 11 mwa asasina jij Mwenzen, apre 11 jou, se pral onzyèm mwa depi Jovenel nou asasine Jovenel trajikman. Nou pete zye l, nou kase bwa l, nou krache nan figi l, nou fè tout sa moun pa ta sipoze wè, nou fè Jovenel yo. Pou konviksyon l, paske li pa vle antre nan gang, li pa vle antre nan vòlè, li pa vle antre nan koripsyon. 12 milyon dola chak mwa pou blakawout, yo ofri Jovenel 2 milyon ladan, li di mesye, m pa konn vòlè, travay m konn travay. Eskize mwa, m gon ti grip, nou ka remake sa, vwa pa twò bon. Nou, 1 milyon 500 mil dola nan gaz chak ane. Jovenel di m pap antre nan sa, ti rès sa se pou pèp la li ye. Nou asasine l. Jodi a mwen nèg gen kouraj ap vin di konsa apre 11 mwa asasina prezidan Jovenel Moïse. Bon nou te di depi 2017 manda l te fini. Epi jodi a nou kon l fin mouri a nou aksepte prezidan te ye. Men sa fè n sanwont konsa bann ipokrit. Bann sanwont, bann ipokrit. E pou nou kite sanwont, e pou nou kite manje atè. Nou fout pokrit twòp nou menm ayisyen. Menm si nou wè bagay la wouj devan nou, nou de nwa li ye. Menm si l blan nou de vè li ye. Nou sanwont twòp. Men fò m di ansyen senatè a tou, konbyen fwa nou voye al boule machin izin Jovenel te mete yo nan lòt bò a, Gwo Mòn. Yon pakèt fwa. Nou sanwont anpil. Nou konn sa k fè n ap fè sa n ap fè a. Nou gen yon pèp ki pa edike. Anyen pa anyen pou yo. Anyen pa enterese yo. Kòmsi yo pa gen kapasite pou dekouvri ènmi yo. E jodi a, m panse gen anpil jounalis ki fè yo anba yo, nan zafè bandi Muscadin, zo pwason Muscadin touye a. M ap di nou yon bagay mesye. Gen 5 polisye SWAT ki asasine anndan Vilaj de Dye. 5 polisye SWAT asasine anndan Vilaj de Dye. Gen yon ti gason te gen 16 an. Nèg yo mare l de bwa de do nan de bò lanmè aprè sa yo gaye sèvèl li. Nèg pa di anyen. Nèg pa di anyen. Sa se bagay ki plis vizib m ap ban nou men gen yon pakèt m te ka ban nou. Asasina Diego Rochal, asasina Netty. M pran anpil jounalis Leganier asasine. Anpil asasinay, anpil avon bann asasinay nan peyi a. 12, patnè ki te rele 12, ki te kap travay nan Ayiti sanf yon bagay konsa. Lòt bò, menm nèg direktè Ayiti, direktè sa, yon mòdo fòkè miche ye. Asasinen, jounalis toujou, asasinen. Nèg pa di anyen. Jodi a yon bandi mouri, nou kanpe sou 5 epeng nou pou n ap sakrifye yon nèg k ap sakrifye vi l, ki met vi l an je. Zo pwason sa a se nèg ki te nan tèt ap voye manchèt sou polis yo. 5 polisye SWAT mouri. M kwè se 5 mas yon bagay konsa, m pa sonje dat la egzakteman oubyen 10 mas, non men yon mwad mas se te ye. Anyen pa janm fèt. Yon repons pa bay a Izo pou derespektan k fèt la. Kòmsi tout était normal. Tout bagay bon, te byen pase. E jodi a yon bandi mouri, poukisa l rele tèt li Zo Pwason? M ta renmen konnen poukisa lè yon nèg rele li rele tèt li Zo Pwason. Zo pwason, nou konn zo pwason se yon bagay ki danjere, sa vle di tou senpleman, a mwen se yon danje m ye, m se yon zo pwason m ye. Depi w avanse sou mwen m ap pike w, se sa l vle di. Jodi a m wè n ap vin pran pòz, n ap vin defann lendefandab, bann enbesil. Se pou nou aprann defann defandab, men pou nou kite lendefandab nou pa kab defann yo. Lè yo t ap fè videyo ti gason 16 an yo te mare Vilaj de Dye a, apre sa yo ba l yon bal avon kachkikov yon bagay konsa, m pa konn non sa, m pa bandi, m pa konn vòlè, travay m konn travay mwen menm. M al lekòl m konn travay. Yo gaye sèvèl ti gason apre sa yo di a nou pral bwè, nou pral bwè, nou pral bwè ki soup avèk po tèt la. Sa pa t anyen? Bann sanwont manje atè, sa pa t anyen non. Bann idyo, bann pwofàn, bann iletre, bann gabich, sa pa t anyen? Bann licho, sa pa t anyen? Men jodi a, yon bandi, yon komisè tire, tout nèg gen revandikasyon. Tout nèg gen mesaj pou fè pase. Bann sanwont, kote nou te ye? Bann manje atè, kote nou te ye? Mwen menm m tande Ariel Henry pral patisipe nan somè dè zamerik mwen menm m twouve Ariel Henry se yon sanwont ki manje kòm de no jou m wè kòmsi nasyon sa kòmsi pa gen moun ladanl ankò kòmsi wè tout moun egal a menm bagay alò pou yon nèg non a pat non nan ankèt dcpj e kòm nèg yo pwouve ki Badio desann lakay kòm sèvo entèlèktyèl asasina prezidan Jovenel Moïse yo Jovenel Moïse, epi jodi a pou nou pa wont la nap vin ouvè bouch nou, Ariel Henry pral reprezante Ayiti nan somè dè zamerik. Se pou menm sa yo te fè Martelly a, e pou tal devan kot vakabon sa desann pou yal mande pou deklare l persona non grata sou non Ayiti, pou tounen Ayiti, Ayiti pa patisipe nan somè a, Ayiti pa gen moun ladan l. E pou yo te deklare Ariel Henry persona non grata, Ariel Henry pa gen dwa patisipe nan bagay konsa. Ki karaktè Dorcé gen dekwa ki moun Dorcé ye pou l ap konvoke komisè Muscadin? Vagabon kon Dorcé. Nèg nwa yo nan ap patisipe, ap site kòm nèg ki patisipe nan kidnaping pastè Dizòs Sentè kòm nèg ki vòlè, asasen, kidnaping. Sa vle di m te ka di se yon gouvènman ni asasen sèlman k ladan l sèlman. Vòlè, les assassins de Jovenel Moïse, tout nan gouvènman. Tout nan gouvènman. Martelly asasen, Ariel Henry asasen, Dimitri Herard asasen, Reginald Boulos asasen, Dimitri Vorbe asasen, Pastè Forge asasen, Pastè Gérald Bataille asasen, Paul Denis asasen, Pierre Espérance asasen. Chak fwa yo vin nan tèt mwen, m ap site pou nou, asasen. Samy Handal asasen. John Joseph Joël, asasen. Asasen yo te mete pou al reprezante, al pran direktè dwàn nan, paske vòlè sa a, li tèlman fè magouy, yo mete l deyò nan dwàn nan. Men wet vòlè, met vòlè. Retire gang, met gang. Retire chat, mete myaw! Retire chat, mete myaw! Ay nou tout se vòlè nou, nou pa gen diferans. On nèg non l site kòm nèg ki te lwe machin pou al asasine prezidan Jovenel Moïse, jodi a Ariel Henry tèlman vle satisfè paske Ariel Henry konn asasina prezidan Jovenel Moïse trè byen plis ke prezidan Jovenel, plis ke lòt moun yo. Jodi a ki moun li pwopoze pou al ranplase direktè dwàn, menm vòlè sa ki te nan asasina prezidan Jovenel Moïse la, ki te lwe machin pou al asasine prezidan Jovenel Moïse la. Men bann fatra, bann manje, m ta di nou, m ta di nou bann manje dechè, m kite rès mo a pou nou. Men nou ta men wont tou mesye. Nou ta men wont antanke moun, nou ta men wont. Bann sanwont. Jodi a, se pou pèp la leve. Bon mwen menm m pa konprann kòman nasyon sa fè dosil konsa. Lè Jovenel tap montre nou wout la, Jovenel pat bon nèg. Men jodi a, tout est, tout va bien. Tout va bien. Nou tout chita nou pa vle di anyen, pye nou mare, tandike, sa vle di sa, sa vle di tou senpleman, se te 1000 goud ki konn fè nou soti, nou pa jwenn 1000 goud nou pa soti ankò. Men mi pou mi, gade, e pou mizè, e pou mizè manje menm grenn anndan nannan jeyan nou. Bann sovaj. Pèp ayisyen twò sovaj. Lè yon moun vin di nou fon aksyon, e pou nou swiv. Se pou nou swiv. Ah, Jovenel Moïse pa bon non. Jovenel Moïse di di dat li. M ap swiv, m ap gade yon bagay pou m wè. Kite m tande langaj Jovenel Moïse, kite m tande langaj nèg ki anfas li yo. E gon kesyon pou n te poze tou, poukwa depi 35 an, pa janm konnen, pa janm, yo pa janm osi pèsekite yon prezidan tankou Jovenel Moïse? Fò n te poze yon kesyon pou n te ka jwenn repons lan nou menm avèk pwòp tèt nou. Poukisa aprè 35 an, konbyen prezidan k pase, yo pa janm pètibe yo tankou jan yo pètibe Jovenel la? Sa k pase? Pouki se Jovenel Moïse? Se paske tou senpleman Jovenel Moïse pa nan antre nan liy vòlè a, Jovenel Moïse pa antre nan liy asasen an, li pa antre nan liy koriptè yo, kowonpi yo, li pa antre nan ladan. Se la, se sa k fè Jovenel defen jodi a. Men poukisa asasen yo rele Martelly a fè 5 an, tout bagay, tout va bien. Jodi a w ap gade Moïse Jean Charles yon abolotcho, nèg ki sot nan menm depatman avèk Jovenel Moïse menn, ki te ka kanpe dèyè do Jovenel Moïse pou Jovenel Moïse ap fè aksyon l ap sa l ap fè yo. E Moïse Jean Charles pi devan, n ap tann. N ap tann. Pi devan, nou pa konn sa k ka pase. Paske lè yo fin pran madanm Kòk, nou pa konn ki lòt vèsyon. Paske premye bagay ki genyen, lè yo genyen konn Jovenel pa jwenn jistis. Jovenel ap jwenn jistis. Jovenel ap jwenn jistis e l ap rejwenn jistis ankò. E m t ap tande senatè Edo Zenny, m pa konprann pou Joverlein gason, epi pou miche kite ap betize sou san papa l konsa men. Dayè Jovenel se yon gran nèg Jovenel te ye. Jovenel gen anpil lajan anvan Jovenel mouri, e pa leta ki fè Jovenel gen lajan, Jovenel plen lajan. Pou Jovenel pa ka envesti lajan pou l manje nèg sa yo. Ou pa, si w pa konvèti Jovenel menn, kote w ye menn, atake vakabon menn. Rejwenn moun ki konnen pase w, mande konsèy sa w ka fè menn pou atake vakabon menn. Ou pa ka chita ou fè aksyon an jistis, ou wè se vòlè k anba, ou wè se zenglendo ki nan jistis, ou wè w pa jwenn jistis pou papa w. Si pèp sa pa leve 24 sou 24, 7 sou 7, 100 sou 100 pou yo atake Ariel Henry, pou yo mande Ariel Henry kite pouvwa a, e pa pouvwa manman w a papa w, li pa gen moun ki te vote w. Donk m pap ba w manti. Papa ap jwenn jistis wi men aprè ekip asasen sa yo fin sot sou pouvwa. Men ap otreman ke sa de sa zanmim gasonm papa poko ap jwenn jistis. Oubyen ou aksepte pou manje nèg. Jan senatè Zeni toujou dil la, chak semèn manje yon nèg. Ou lach anpil wi Jovenel etan gason ou lach anpil menn ou pa fè prèv de pitit gason. Yo toujou menm la bib rekonèt sa pitit gason son benediksyon. Jovenel menn yow kote wap tande m la wap gade m konnen ou konn gade m menn fè prèv de ou menn. Montre montre ki montre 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 lanmò papa w montre sa w ka fè pou lanmò papa w menn. Montre w ka vanje pou lanmò papa w menn. Paske se derespektan pou nèg rive wap asasine yon prezidan anndan lakay li mèt la. E frekansite. Pèmèt. Nou sanwont anpil mesye. Nèg ki konvoke Muscadin yo. M panse Muscadin se yon meday pou n ta ba li. Men n sanwont anpil. M konprann wi. Paske Nenel Cassy, zenglendo, vòlè, asasen, kidnapè nan gouvènman. Paske depi tan yo di SDP, bon menm, yo di se Sektè Demokratik, SDP, bay sa, Sektè Demokratik e Popilè, mwen menm di SDP, se sektè dè SDP a, m ap ba l yon lòt tradiksyon nou menm. M ap di SDP, m ap di se sektè mafya pou vòlè, SDP a. M ap di se sektè mafya, P a menm m ap di pou vòlè. Oubyen si m te ka anplwaye yon lòt mo, m te ka mete nan plas P a, e m ta di P a, petèt kisa m ta di? Bon, m pa konn non ki bèt ki konn mache atè ki te, m te ka ranplase nan non P a. M t ap di se sektè mafya pou vòlè. Paske premye bagay ki genyen, oubyen pou gang, oubyen pou asasen. Paske premye bagay, oubyen SD, ou te ka di se S la, ou te ka di se, ou te ka mete A devan, ou te ka di se asasen, sektè de asasen, malfwa, malfektè, zenglendou, vwayou, se tout sa ou te ka anplwaye, ou te ka mete nan bagay sa pou SDP sa. Paske, w ap gade, ou pa jwenn yon moun de karaktè anndan pati yo rele SDP sa. W ap jwenn pi fò tout nèg ki ladan l, oubyen nèg ki parèt kòm nèg ki devan, w ap jwenn se de nèg, se nèg kidnapè, asasen, vòlè, vyolè, se nèg sa yo ki nan SDP. Jodi a, mwen ap vin pale, kite André Michel ap vin pale sou moun mennan. Nèg sa yo se yo kraze Ayiti, met Ayiti nan nivo l rive a pèp la. Se yo k kraze peyi a. W ap wè yon vwayou tankou André Michel menn. Yon sanzave. Nèg la pa pre. Bon, André Michel p ap travay. Tribinal fèmen. Sa vo kò ye, se de bawo pou ale, toujou pou al diskite pou moun. Bon. André Michel p ap travay. Nenel Cassy, e pa Nenel Cassy non, Nenel kidnapping, kidnapè p ap travay. Yo pa gen chèk ankò. Kote yo jwenn lajan pou y ap mache depanse 2000 konbyen dola ameriken nan yon jou sware sèlman, jiskaske yo rache figi André Michel. Menm ti nèg ki te pa t André Michel yo, monchè nou fè anpil erè. Donk, André Michel te dwe al dòmi menm kote a Jovenel jodi a. Nou pa t ap gen André Michel k ap vin kraze peyi sa ankò. Nou fè anpil erè mesye. Men antouka, nou fè yon ti kras travay, nou ba yon sinyal. Nou moutre bon gen bagay ki ka fèt. M espere nou fè lòt sa k pi fasil la pou nou. Sa yo te fè Jovenel la, nou ta fè l tou, t ap bon anpil. Donk, jodi a, m pa konprann kòman yon nèg ap vin pèmèt ou ap vin pale de Muscadin kòm yon ewo, kòm yon nèg k ap travay pou libere peyi sa. K ap travay, jan yo di a, m panse li t ap bon jodi a pou n ta mete Muscadin kòm direktè lapolis sa, paske si n te kon, si n te, nan 35 dènyè ane yo, si n te gen yon direktè lapolis tankou Muscadin, jodi a Ayiti t ap dous. Menm jan Salvadò. Salvadò rive l bale wouze nan yon segond, m kwè gen 6000 oubyen 13000 oubyen konbyen mil moun bandi k arete nan yon jou. Konsa n pa ka fè a. Sa vle di se gang yo, se yo k konn ban nou eleksyon, nou pa janm gen eleksyon. Lè nou, gang lan rete tèl kote, li rive l pran tout bwat urn yo, li plen yo pou nou, nou pa janm ganye eleksyon atravè des urnes, li rive li plen urn yo pou nou epi aprè sa, nou prezidan, nou senatè. Sa k fè nou pa ka, nou pa vle gang vin nan peyi a. Paske nou konnen jou n al nan eleksyon, jan eleksyon an dwe fèt, nou pap gen aksè pou nou eli nan figi moun, fatra kon nou, se vòlè pou nou vòlè eleksyon, se gang pou kal tire pou nou pou fè moun pè, pou pa al vote pou nou ka plen urn yo, aprè sa pou nou di e nou ki eli. Donk se sa k fè nou pa vle gang vin nan peyi a. Men m ap di nou mesye, ban m di nou yon bagay. Yon jou kon jodi a gen pou jou. E jou gen pou l fèt sou Ayiti. Limyè gen pou l fèt sou Ayiti. M pa ban nou manti. Lè limyè sa klere sou Ayiti, ou konn wè lè y ap pase bako lodè, yon kote gen bwa, y ap kraze bwa lage atè. Jou limyè sa flache sou Ayiti, jou jenn gason Ayiti konprann enpòtans yo, vi yo, jou jenn fanm Ayiti konprann nesesite pou n leve kanpe, jou jenn granmoun yo konnen avni peyi sa depann de jenn gason, de jenn fanm yo ki t al lekòl la. Jou nou wè nou kite jenn gason konsyans revolisyonè moute nan tèt a yo, y ap nou tande, y ap mache pran ni politisyen, y ap mache pran bandi ki enpeche chase. Premye bagay ki pwoblèm peyi a, se politisyen yo. Paske tout tan Ti Lapli toujou di sa. Li toujou di mwen menm m pa konn vwayaje. E li pa konn vwayaje vre. Men kòman nou konprann pou yon nèg chita la Gran Ravin pou l pa gen pwoblèm bal, pou l pa gen pwoblèm zam? Kote l jwenn yo? Mesye se wont wi. Se tris wi mèt la. On nèg chita la atè Gran Ravin nan fatra Gran Ravin, yon seri de ti kay tòl bagay sa yo tankou bidonvil bagay kote pat pou kochon te rete, e la nèg la ap viv. Epi ou gade ou wè nèg la gon seri de gwo zam kap koute fout 15, 10, 15 mil dola vèt. Se vre m konn nèg sa yo fè anpil kidnapè, anpil kidnapin. Men lè w wè y al kidnape yon moun, se swa politisyen ki voye al kidnape moun nan, oubyen yo menm yo fè l pou yo ka vin manje pou yo bay la wi. Men ki moun k ap bay nèg sa yo grenn bal? Fò n ta poze kesyon sa. Se nèg ki gen aksè pouvwa, se nèg ki gen biznisman yo, se yo menm menm k ap mache bal ba nèg yo. Se yo k ap kraze peyi a. Men si bandi sa yo te gen konsyans moun tou, yo t ap wè mwen avè yo nou sanble, nou pa wouj, menm si m te wouj men m sanble avè nou. Po m gen dwa wouj menm si m se, menm se, si w ap tande non m w ap wè m se ayisyen. Men lè w di Dimitri Vob, kote moun sa a soti? Dimitri, w ap di, w ap di Reginald Boulos, Samy Handal. Kote kokorat sa yo, sa yo pa non ayisyen yo ye, se vye bagay siryen, libanè ki sot nan vye peyi gè, yo genlè yo vle fè Ayiti tounen Siri avèk Liban pou moun ap mouri tout tan, ou pa lè ou pa depi nèg sa yo rantre anba a, yo fè Ayiti tounen Siri avèk Liban, paske se sa yo vin fè, se misyon, se destriktè yo ye, depi yo rive yon kote, se detwi yo vin detwi. Donk jodi a nou te fè yon ti pase sou e sou asasina prezidan Jovenel Moïse depi si Dye vle se ap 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 yap e 11 mwa deja jou J mwen 1 depi pou nou gen egzakteman 11 mwa depi asasina prezidan Jovenel Moïse lavi vin pi chè plis moun mouri plis ensekirite e anfen peyi a pap dirije e anfen nou pa wè kote pou nou fè donk nou gen pou nou fè yon gran emisyon depi si Dye vle. Avèk chak chak oditè oditris ki gen pou tande nou oubyen m pa konnen si m ap ka fè nou live paske sa ka rive lè m ap anrejistre videyo a nou gen dwa ap dòmi nou menm oubyen nou gen dwa ap travay ok men m ap fè an sòt ke depi si m ka lage yon videyo sou chanèl sa e nou va fè yon biyografi de Jovenel, kote Jovenel soti, ki moun li ye, ki karaktè Jovenel genyen, poukisa yo asasinen l, ki rezon asasinen Jovenel, e but asasina Jovenel, qui a pwofite la crime de du de l'assassinat du président Jovenel Moïse. Donk nou gen pou nou pale anpil bagay demen si Dye ve. Donk m ap di nou pa bliye abòne a chanèl sa piske se an nou menm e travay sa pap gen kenn sans m toujou di sa si tout rezo sosyal yo gen tout valè sa yo se gras a nou menm paske se nou menm ki ba yo valè ok. Se yon plezi m te avèk nou mezanmi mwen renmen nou anpil men pa bliye m toujou di sa kite non anba kòmantè a ki kote wap tande nou chak fwa nou gen chans monte pou nou ka jwenn yon salitasyon espesyal. Pa egzanp, Sony Céant, kòman w ye? K ap koute depi Chili, kapital, Santiago, kòman w ye? Mwen salye w Sony Céant. E, pa egzanp, si nou ta pran Telisnò, Telisma, monchè kòman w ye? Mwen pa tande w de jou a, voye di m kòman w ye, sa k ap fèt. Donk, se tan de moun sa yo, jan m toujou di a, n ap gen chans pou nou salye yon moun chak fwa n gen tan. E, egzanp osi, nou moun pou nou ta salye se Odeline Emile kòman w ye, ki ap viv ki nan Florid la, donk kòman w ye, mwen salye w, donk m pa tande w de jou a, m pa jwenn kòmantè w, sa k ap fèt, donk se sa m toujou di, kite non w, kite non w, kite non w, epi pou n ka, pou ka gon salitasyon chak fwa n gen chans monte sou panèl sa. Se yon plezi pou n te avè w mezanmi, pa bliye w sou DG Nouvelles, abòne avèk DG Nouvelles, pataje videyo nan tout gwoup WhatsApp, Twitter, konprann pou n gon, pou n anvan desanm lan pou n wè si n ta rive yon 3000, 5000, 6000, 7000, 8000, 10000, menm 20000 abòne menm. Donk, pataje, pataje, pataje. Paske premye bagay ki genyen, kòmansman pa janm fasil. Men, avèk sekou Letènèl, avèk èd ou, n ap avanse ti pa ti pa e n ap vin gen yon gran estidyo. Se pwojè nou sa. Donk, n ap travay, n ap travay sou estidyo, n ap travay sou sa n gen pou nou reyalize yo, men se avèk èd ou, avèk èd Sentespri pou nou ka avanse. Mwen renmen nou anpil mezanmi, se yon plezi m te avè nou. Nou toujou di sa mesye yo, yon lamen pou nou, epi medam yo, mwen anbrase nou, oubyen yon bizou, yon bizou, yon bizou pou nou. Mwen renmen nou anpil. Pa bliye abòne, voye yon like, yon like pou nou, di nou ki kote w ap koute nou, di nou ki kote, kisa w panse de videyo. Pa bliye kite kòmantè, paske chak fwa kite kòmantè ou, nou vin konn ki kote nou fè erè, kisa pou nou ta di, nou pa ta di, oubyen ki pwen nou ta dwe touche, nou pa touche. Donk se yon gran plezi pou mwen te avè w maten an. Donk rete nan, rete avèk Bondye, paske jan m di nou an, mwen gen yon karaktè, alò pa karaktè non, m se kretyen avan tou, mwen gen yon karaktè kretyèn. Donk sa vle di, e nou pa twò, nou pa vyolan, nou pa vyolan. Men dèfwa bagay yo tèlman difisil paske yo di La Fontaine di l'homme n'est ni ange ni bête. Donk se sa ki rive Ayiti jodi a, m wè nou fè kòmsi se anj nou ye kounye a, men fòk nou vire fas anj lan pou nou chanje an fas bèt la, ok. Paske lè w anj ou wè yo vle manje w, kounye a se bèt pou w vire, paske bèt la lè w se lyon ou ka manje nèg nenpòt kote. E lè w wè w nan pon, se isi l pon. Kap! Li met de pye li isit ou epi l pase men pye l anba gagann ou, epi kap, epi l koupe gagann ou. M panse jodi a fò nou kòmanse konsa, pou nou met siwo libanè sa yo deyò nan peyi a, pou nou di yo tounen nan peyi yo, pou nou mete fo politisyen sa yo ka vin pale nan non prezidan Jovenel Moïse, wi, apre 11 mwa asasina prezidan Jovenel Moïse, e peyi pap dirije. Men mesye, m twouve nou sanwont anpil. M santi m pa ka ale maten an. Marie Yolène Gilles, ansyen rat do kale. Ou te ansanm avèk Pierre Espérance, nou te konn ap fè briganday ansanm ak Pierre Espérance. Jodi a nou kite ap vin pran pòz JKM k ap vin defann dwa lòm. Defann dwa lòm, de ki lakyèl malòfòkè, djòki, de ki lakyèl w ap vin defann dwa moun nan. Kòmsi lè nèg yo, lè 5 polisye ki te asasinen yo, nou mete yo nan bourèt, Izo te tchake mete nan bourèt tankou fatra, tankou vye vyann, tankou ou konn lè yo fin pran yon bèf, yo koupe bèf la, mete nan yon bagay pou al vann. E menm jan misye te pran polis yo l tchake yo wi. Jodi a pa t gen dwa de lòm.